E touswit nou retounen ankò avè chanpyona Serie A a. Nou gen jodi a e match ki te jwe jodi a nan chanpyona Serie A, se Inter Milan fas Roma. Se yon match ki fini 1 a 1, yon match nil, e kote se yon gòl patou. Epi nou gen, nou pap gen match dimanch kap 21 avril la nan chanpyona d'Italie. Nap gen match lendi 22 avril 2019 an, e se Nap avè fas Nap fas Atalanta. Epi touswit nou gen poun bay match sa yo. Nou vire nan Ligue des Champions. E Ligue des Champions epi nou gen match sa yo kote ke nan Ligue des Champions e eskizem map vin avè rès enfo yo kote ke nèt mwen ap banm yon ti pwoblèm e touswit nap antre nan Liga kote ke nap bay 3 ekip ka plis pwen nan Liga nou gen nou gen FC Barcelone eskizem e ki avè 87 pwen. Epi nou gen Atletik Madrid ki avè 68 pwen ki retwouve tèt li an dezyèm pozisyon. Nou gen Real Madrid ki twouve tèt li an twazyèm pozisyon k avè 61 pwen. Epi nan Premye Lig la, nou gen Manchester City ki twouve tèt li an premye pozisyon avè 86 pwen. An dezyèm pozisyon, nou gen Liverpool e ki twouve tèt li an dezyèm pozisyon avè 85 pwen. Nou gen Tottenham e an twazyèm pozisyon ki twouve tèt li e epi avè 60 pwen. Nou gen nan chanpyona Serie A e chanpyona d'Italie, nou gen Juventus de Turen e ki avè 87 pwen, epi nou gen Naples ki avè 67 pwen, epi nou gen Inter de Milan ki an twazyèm pozisyon e k avè 61 pwen. E touswit nou vini avè enfo Lig dè Chanpyon yo. Epi nou gen semi final Lig dè Chanpyon e k ap kòmanse premye me a 2 zè PM n ap gen FC Barcelone fas Liverpool epi retou a ki gen pou jwe le 7 me a 2 zè PM. Epi nou gen ankò e semi final Lig dè Chanpyon, nou gen Tottenham fas Ajax e ki gen pou jwe 30 avril 2019 an epi a 2 zè PM, epi retou a ki gen pou jwe le 8 me e a 2 zè PM. E touswit, nou di mèsi avè tout oditè ki te gentan branche Radyo Tele Lafwa e tout telespektatè, telespektatris e ki branche e toujou branche emisyon sa nan menm lè a, nan menm jou a pou jwenn enfo sou le plan nasyonal, sou le plan entènasyonal. E deja n ap salye tout fan ki branche radyo emisyon e Zaza le chouchou des ondes. Epi n ap big up e coach Etoro ki branche e radyo a. N ap big up Gana ki branche radyo a. E n ap big up Lafwa Production ki branche radyo a. Poukwa pa coach Lero. Epi nou di toujou konekte radyo Tele Lafwa, emisyon Zaza le chouchou. A demen e pa bwè, pa fimen, pa kondi machin nou avèk vitès pou pa fè aksidan. Zaza le chouchou des ondes nan menm lè a chak samdi.